presyon, tande, ou wè sou presyon an, sa pa fèt nan tèt. Tande baz. Imedyatman m wè yon fi, lè m wè fi a, ou mèt, ou, lè moun di w li yon moun kè l bat bip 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 pou li, e pa manti non. Ou mèt fè l, ou mèt fè aksyon an, e se ta yon moun ou renmen pou wè, manyen kò w prèske pa bat byen rapid, li plis ke sansasyon w te konnen avan. Li plis ke sa w te santi avan. Aksyon an eksprime pa. Non monchè, tande, tande. E pa aksyon, e pa aksyon. Bon m di w wè sa. Aksyon fèt pa sèvo a ki fè aksyon an. Tande, E sèvo ki tande, la sou santiman. Tande, santiman pa sot nan kràn monchè. Sa son santiman li ye. M resanti kèk bagay. Sa pa fèt pa sèvo. Lè m chita, lè m chita la. Lè m chita la. Ou wè m chita la. Ok, m ap tann ou. M chita la, pa vre? Mwen menm se sa m ka di w, mwen m pa renmen ak kè. M renmen ak tèt mwen menm. Ok. Ok, mwen m chita, mwen m se. Ou pa ka di sa non. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ou wè mwen menm? M chita la konsa. Kounya la, m chita la wi. Sa k pou, èske pa lide m ki pou di m ale manyen zòrèy ou? Talè m te Se pa, e pa lespri m, se lespri m ki pou fè aksyon an, ki pou fè m al fè tèl bagay. Talè, talè, ban m yon ti mosyon, ban m yon ti mosyon. Ki pou fè m leve al chita. Ban m yon ti mosyon. Wi, e pale lò, pale m tann ou fin pale. Talè, ban m yon ti mosyon. Wi. Ou wè sa talè m te di w la? E kouri w kouri sou li. Vou. Ou wè la? Lè w ap pale de bagay sa, mwen, men kisa m te di w talè a. Mwen m te di w, nou menm nou pa konn kiyès nou ye, m pa bezwen pale si n ta konn lanmou paske lanmou k kreye nou. Èske w tande? Nou menm an jeneral, wè, pito moun te di, mwen renmen, men m pa konn kisa k fè m renmen. Kolye w ap di e pa tèt, kolye w ap di e pa kè. Non, men mwen, plis sanble se tèt. Paske mwen, lè, li plis sanble se tèt. Ay, analiz pa w. Lè w ap sibi a, papa, lè w ap sibi a, kòmsi ou te gen yon fanm la, ou gen yon fanm ki ou te byen renmen men. Ok. Poukisa w renmen? Ok. Tande. Hein? Poukisa w renmen? Poukisa m renmen? Ou pa renmen sot di nan lanmou, lanmou fè m renmen? Pou lanmou? Tande patnè, ban m di w. Ou konn sa k pase?